libète. Paske kòm m pa konn si nou remake sa, nan mwa, chak mwa oktòb, yo gen yon bagay yo rele konsyantizasyon kansè tete. Kansè tete se yon trè movè maladi. Se yon maladi ki afekte fi anpil, e menm gason li afekte tou, men fi plis. Dayè, se premye kansè ki afekte fi anpil. Lòt kansè ki afekte fi, se kansè kòl matris. Lè nou gade, next slide, next slide. Lè nou gade, nou wè ke kansè, selon peyi nou ye, nou wè peyi ki gen plis opòtinite yo, yo pa osi afekte, men peyi ki pa gen anpil opòtinite, tankou Ayiti, an Afrik, eksetera, nou wè kansè tete li vrèman ap ravaje medam yo. Next slide. Dezyèm bagay nou wè tou, nou wè nan peyi soudevlope yo, gen anpil moun ki afekte pa kansè. Pa egzanp, nou wè ke kansè tete, li tiye prè de 425 000 fi depi an 2010, sa vle di pou jodi a 2019, gen plis moun ki mouri, e anpil tou se jèn moun de 15 an a 49 an. Sa vrèman tris, sitou nan peyi soudevlope yo. Menm pou kansè kòl matris, nou wè tou, anpil moun ki viktim, se nan laj 15 a 49 an, nou wè prè de 200 000 moun ki vrèman kansè kòl matris ravaje. Next slide. Nou wè malerezman anpil fwa, e se nan, si n ap gade foto sa a, nou wè li vrèman tris, men li vrè an menm tan, se pa yon istwa sa ye. Anpil peyi soudevlope yo, epi menm peyi Etazini tou, sitou lè nwa, please go back, go back, sitou lè nwa, nou wè ke se nan dènye etap ke yo chache doktè, yo al chache swen. Donk, n pa ta vle sa rive nou menm ki la. Next slide. Paske, lè n ap gade, nou wè depi n rive nan staj 4 la, paske sa se survival rate, sa vle di nan 5 an, konbyen tan ke w viv. Nan etap 0 a, ou kapab viv, ou gen 90 pousan chans pou viv, nèspa vrè? Nan etap premye a, premye etap la, ou gen prèske 90 pousan. Men lè w nan katriyèm etap, kansè tete, ou pa gen anpil chans pou viv, ou gen 10 pousan chans pou viv. Sa vle di pa kite li twò ta. Malerezman, anpil moun ki fè kansè tete, sitou medam nwa yo, yo vini nan dènye etap. M pa kapab konprann pou kòman pou yon bagay ap grandi sou ou konsa pou kite l nan dènye etap, men li enpòtan pou kapab wè doktè. Next slide. Lè l kòmanse nan etap sa a, nan, li pa nèk rive nan katriyèm etap, nèspa vrè? Li kòmanse a etap 0, etap premye. Nou wè la, etap 0 a, se lè ou prèske pa santi anyen, se mamogram ke w bezwen k ap detekte sa. Etap premye a, ou santi yon ti boul tou piti. Etap 2 a, ti boul la kòmanse ap mache paske li al nan sistèm lenfatik yo. Epi etap twazyèm nan, ou vin gen plis boul. Etap katriyèm nan, se nan dènye etap foto m sot montre nou la a, kote ke nou wè li pwopaje, ale nan lòt tete, ale nan fwa, ale nan poumon. Next slide. Donk, genyen risk oubyen gen kòz pou kansè tete. Gen kòz oubyen risk ke nou kapab, nou pa ka fè anyen nan yo, ou pa kapab chanje ras ou, si w se nwa ou se nwa, ou pa kapab chanje, gen moun ki eseye, men yo pa. Si w se fi, gason, gen moun ki eseye tou, depi se fi ou se fi, ou se gason ou gason, paske fi yo gen plis chans fè kansè tete. E afè bagay ereditè ou, jenetik ou, ou pa kapab chanje sa. Si manman w te fè kansè, sè w fè kansè, ou kapab fè kansè tou. Epi laj ou pa kapab chanje laj ou tou, ke ou eseye ou pa eseye, ou pa kapab chanje sa. Men, gen bagay nou kapab kontwole. Pa egzanp, egzèsis, ou ke, go back please, egzèsis, ou kapab fè egzèsis, ou kapab aprann manje byen, alkòl, fè mwen izaj alkòl, epi radyasyon, moun k ap fè anpil radyografi li pa bon pou ou, moun ki fimen tou li pa bon pou ou, epi moun ki gwosè yo li pa bon, fò w kapab pèdi pwa. Next slide. Epi gen lòt bagay ki kapab bay kansè tete, kòm nou wè la, gen tete ki gen anpil mas. Tete ki mas, ki gen mas yo, fò nou fè anpil atansyon, gen chans pou kapab fè kansè. Moun ki itilize planin pou lontan yo, gen chans pou fè kansè, pa anpil, men gen chans pou fè kansè, 5 pousan konsa. E moun ki fè hormone replacement therapy, moun ki fè menopòz yo, ki itilize hormone replacement gen chans pou fè kansè tete. Epi moun ki fòme bonè yo tou, gen chans pou fè sa tou. Epi moun ki fè pitit ta, fò fè anpil atansyon, gen chans pou fè kansè tete tou. Next slide. Donk, ki sentòm ke w genyen lè w fè kansè tete? Tete w pa ta dwe gen boul ladan, ok? Tete w tou pa ta dwe gen, li pa ta dwe kòmsi retrakte. Tete w tou pa ta dwe gen twou bote. Si w wè tete w gen twou bote, twou bote a dwe la. Si w wè tete w gen twou bote, kote w pran twòbòl, fò w kapab tcheke sa. E tete w tou pa ta dwe gen sòs ladan k ap degoute, ok? Tete w tou pa ta dwe genyen rach. Tete w pa ta dwe gen kèk chanjman ladan. Next slide. Si w wè tete w on ti jan retrakte, konnen se pa nòmal, fò w al wè doktè. E next slide. Si w wè tete w ankò retrakte tou, li on ti jan anndan, pwent tete a, li pa nòmal, fò w tcheke doktè. Next slide. Si w wè tete w ta vin konsa tou, kòmanse gen ilsè, bagay sa yo, li pa nòmal, ou dwe fè kisa? Al wè doktè. Next slide. E kòman ou kapab prevni kansè tete? Kòm mwen te di deja, gen bagay ke nou kapab kontwole. Pa egzanp, fason w manje, flaxseed li bon pou ou, grenadya li bon pou ou, pwa, pepper, green pepper li bon pou ou, zonyon li bon, e soy milk, lèt soy, soya, li bon, ou kapab fè itilize. Chou, li bon tou, garlic, lay, li bon. Next slide. Gen lòt manje, tanpri, li trè enpòtan lè n ap manje pou nou toujou fè usaj de bagay sa. Tankou bwokoli, bwokoli li trè enpòtan, li konbat kansè, tomat tou li bon, blueberry li bon, e nuts, se pa senpleman pistach, but gen lòt nuts, tankou zanmann, li bon anpil, ok, epi salmon. Pa vyann bèf, vyann kochon, etc. Bagay sa yo, yo pa bon pou ou. Si w ap itilize, ou kapab itilize yon fwa pa mwa, yon fwa pa semèn, men se plis jan de bagay sa yo pou w dwe manje. Next slide. Ok. Lè n ap pale de manje, se konsa nou tout ki la dwe manje. Men konbyen moun ki manje konsa? M t ap pale avèk Simon talè a, men Simon di m, se konsa w manje? M di wi, se konsa m manje. Men m ta renmen se konsa nou tout ki la, nou ta manje. Nan plat la, nan gwo plat la, mwatye ladan dwe kisa? Vejetab. On ka ladan dwe kisa? Moun ki renmen diri yo, diri. Oubyen moun ki renmen starch yo, bannann, eksetera, ou kapab pran ti bannann. Men lòt ka a, si w ap pran vyann, sa se moun ki pa vejetaryen. Moun ki vejetaryen, sa se tofu, ou kapab pran ti tofu. Men diri a se yon ka, pa mwatye non, yon ka. Next slide. Alright. Sa se yon lòt plat m prezante ban nou. Lòt plat la, ankò, konbyen ki ta dwe vejetab? Mwatye ladan. Epi yon ka dwe kisa? Vyann, pwason, poul, eksetera. E lòt ka a ta dwe starch, pa egzanp, si se pòmdetè, men preferableman ou dwe manje patat. Patat la, malgre li dous, li pi bon ke pòmdetè la. Li gen mwens sik ladan. Next slide. Epi egzèsis. Egzèsis la li trè enpòtan. Chak moun ki la bezwen egzèsis. Ke w timoun ou bezwen egzèsis. Ke w gason ou bezwen egzèsis. Ke ou fi ou bezwen egzèsis. Ke w gen pwa ou bezwen egzèsis. Ke w pa gen pwa ou bezwen fè egzèsis paske ke li bon pou kapab fè sante a byen fonksyone. Next slide. E pou kapab evite kansè tete tou gen de kritè. Gen nou wè 3 asosyasyon, chak asosyasyon yo pou di yon bagay diferan. Men se depi a laj de 40 an ou dwe al fè check-up, al fè mamogram. Premye asosyasyon an di a laj de 40 an ou kòmanse, ok, chak ane. Dezyèm asosyasyon an di 45 an, chak ane. Twazyèm asosyasyon an di a 50 an, jiskaske ou rive a 74 an ou kanpe, men chak 2 zan. Sa vle di a laj de 40 an ou dwe kòmanse fè mamogram. Next slide. Epi, ki lè ou bezwen fè check-up tou? Kòm nou te di deja, depi 20 a 39 an, ou pa nesesèman bezwen mamogram. Ansyen kritè la, ou te konn fè li chak 3 zan, kounye a yo pa rekòmande, men si m te ou menm, 20 a 39 an, kòm jèn fi, m t ap fè check-up, m t ap fè doktè tcheke mwen, paske ou menm ou kapab tcheke tèt ou tou, men li enpòtan ou kapab tcheke. Malgre yo di non, ou pa bezwen tcheke, men ansyen kritè la, chak 3 zan ou ta dwe fè sa. Epi sou 40 a 44 an, ou dwe tcheke mamogram chak ane, epi fè doktè tcheke w tou. Sa se ansyen kritè mwen toujou rekòmande pou kapab toujou fè li, malgre yo pa rekòmande fè doktè fè check-up pou ou menm. 45 an, toujou, depi nan 45 an alò, li trè enpòtan ke ou fè sa. 55 an, ou dwe fè mamogram chak ane, epi ou dwe, ansyen kritè la di doktè pa ta dwe, men ou dwe fè check-up, fè doktè fè check-up pou tcheke sen ou. Next slide. E pou mamogram nan, fason l fèt la, yo mete tete w sou yon plat, epi yo yon ti jan peze l, li pa vrèman fò, li parèt li fè mal, men alò, m pa filme, w pa ka konprann, men li enpòtan pou kapab rete an sante, se konsa mamogram nan li parèt. Next slide. Ki kote pou al fè mamogram? Premyèman, ou bezwen yon preskripsyon. Preskripsyon doktè, mwen pa kapab ba ou li paske mwen pa pratike primary care ankò, se nan espesyalite ke mwen ye, men gen yon kote ou kapab ale, Orange Blossom Family Health, kote mwen t ap travay, ki tou prè a la, tankou ou nan 230 North Orange Blossom Trail, ou kapab ale, yo kapab fè l gratis pou ou. Men lòt kote yo fè li, gen yon kote ki rele Simon Medical, yo kapab fè l pou 30 dola. Epi Advent Health oubyen Florida Hospital yo fè l pou 30 dola pou ou. Epi sou dezyèm nimewo a, mwen gen nimewo a tou, ou kapab al fè sa. Epi se la mwen rete, mwen swete ke nou rete an bòn sante e fè sa nou bezwen fè, nou kapab rete an bòn sante. Bondye beni nou, mèsi. Yon dezyèm fwa, aklame le Seigneur e nou di Bondye mèsi pou doktè a ki ban nou anpil enfòmasyon. Mèsi bokou. E n ap mande.